Jérusalem, Jérusalem, que les portes soient liées ensemble, que la paix soit dans tes murs, que la paix soit sur le monde, que la paix soit sur Haïti. Avèk espri de pè, nou antre lakay chak moun ki pral gade, tande videyo sa pandan n ap salye laprès ki toujou la enfatigableman pou tande nou e pèmèt ke vwa nou rive pi lwen atravè mesaj ke Senyè a toujou itilize nou pou nou bay, ki la pou fòme e enfòme lemond e la nasyon ayisyèn presizeman. Jodi an, mwen prezante devan lemond, devan viewers mwen yo, devan entènot ki pral gade, pataje e videyo sa pou m di nou ke Senyè a li menm li revoye m ankò vin anonse nou tèrè ki genyen atravè lòt varyan e ke li te fè m pale deja, ki te di pral gen yon lòt maladi ki pral vini, ki pral fè plis ravaj ke kowonaviris. Kòm nan amou l, nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, nan omnisyans li, li toujou gen plan du salut pou pitit li yo. Donk li itilize m ankò yn fwa, li itilize kanal mwen pou li voye yon lòt antidòt pou twazyèm dòz lan, jan ke m te anonse l resaman nan videyo ki te pase tanto yo. Moun ki pran vaksen an, moun ki atenn de varyan sa a, ki pa ta ko mouri, ou ta renmen jwenn solisyon, mwen panse ke sou tout rezo sosyo yo nimewo pastè Elizabeth Pintrault di pwofetès peyi Dayiti, li pibliye, ou kapab toujou kontakte nou ladann ki se 34 93 19 36, 47 41 19 35 pou nou kapab ba ou egzakteman kijan, kòman, poukisa ou kapab jwenn antidòt sa. Senyè a pale m ankò, li di m pou m di pèp ayisyen an pou yo trè pridan atravè de pwofesi ke ki ap sikile, a savwa ke men yon sakrifis ekspiyatwa ke yo dwe fè pou kapab libere peyi a de sa. Li di m atansyon, sa se yon mesaj satanik. Li pa ladann, li pa vyen de li menm. Donk, afè de 7 bèf, konbyen kabrit, konbyen kochon e ki dwe tiye, yon peyi ki deja libere, ki deja dedye avèk Notre-Dame du Perpétuel Secours, avèk des esprits vaudouesques, avèk le vodou an jeneral, fòk nou ta genyen yon konsepsyon de lespri, yon espri de pèswazyon pou nou ta wè ke mesaj sa a, li pa diven, li pa vyen de Yeshua, li pa vyen de Adonai. Donk se yon mesaj satanik e ke si yo aksepte antre ladann, yo fè sakrifis ekspiyatwa sa, pral gen plis libasyon de san. Paske espri ki ap, espri de mò ki ap ravaje Ayiti an, espri ki pèmèt ke tout ka de mòtalite sa yo, se yon espri kanibalis. Se yon espri kanibal ki lage nan peyi an e gen de jijman ki ap fèt ki tonbe sou moun tiv degaje nan peyi. Donk nou konnen ke Ayiti se yon peyi ke Bondye li menm, Yeshua Mashiach vle fè gras puiske nou se Izrayèl, l ap mande pou nou repanti, pou nou konvèti e repanti. De se fè, pandan Lespri Bondye li ap nou a lè pwofetik, li ap bay de pwofesi pwòpreman di pou la repentance des Haïtiens, pou la bonne marche du pays, se konsa ènmi an li menm tou, li genyen des envoyés, li genyen des alliés e ke li ap itilize tou pou li voye des messages. Se sa k fè nou dwe priye anpil, nou dwe rete dans la prière pou nou kapab mande Bondye yon espri de pèswazyon. A note ke li ekri nan orak la, fòk nou kapab genyen espri bon konprann pou nou disène le vrai du faux, le bien et le mal. Donk, mwen t ap priye, epi m t ap mande Senyè a ki dènye mesaj l ap ban mwen antanke pwofèt peyi an pou kapab fòtifye fwa pèp ayisyen an. Epi se konsa li di m, di malè si ke yo obeyi a mesaj sa a, e resaman ke m t ap tande, e presizeman nan Maten Deba, pa yon sèvant oubyen yon mesajè, yon anvwaye. Dye di m ke mesaj sa li pa vyen de li, e ke si yo fè sa pral gen plis libasyon de san k ap tonbe sou pèp ayisyen an pandan ke Bondye nan amou l, nan konpasyon l, li ap itilize dè zanj pwotektè pou pwoteje e minimòm moun k ap rete yo. Atravè pwofesi nou te bay avan yo, nou te di gen anpil moun k ap mouri, paske se yon pak, se yon alyans. Bon, nou wè anpil moun mouri vrèman. Nou menm nou la pou nou priye a chak fwa, pou nou lamante, pou nou sipliye Dye pou l fè Ayiti gras. De ce fait, mwen menm mwen resevwa mesaj la, m pataje l avèk nou jodi a, m konnen l pral mache trè lwen e l menm ap rive nan zòrèy gouvèneman an plas la pou nou di atansyon, si yo obeyi a sakrifye 7 bèf etc. Se yon libasyon de san, se yon espri kanibalist e ke Lisifè li menm li voye an Ayiti espesyalman pou kapab detwi plan diven de limanite e ki sòti nan Bondye pou sove pèp ayisyen an ki se Izrayèl. Pastè Elizabeth, sa fè lontan ke w ap anonse pwofesi e ou te pale de nouvo varyan sa ki gen pou vini ki ap pi rèd ke kowonaviris lan, ki toujou fè pati de kowonaviris byen si ke. E anfèt, e kòman yon moun kapab fè pou l jwenn medikaman sa? Lè nou di yon moun pou kontakte nou nan 34 93 19 36 oubyen 47 41 19 35, pa bliye ke Letènèl li menm, li aji an doktè, li aji kòm anbasadè, li aji kòm sovè, etc. Lè w di Jewova Rafa, donk se Bondye doktè a, Dye gerisè a, Bondye ki konn geri an. Excusez moi. Genyen de zanj tou ki se de zanj gerisè tankou Raphaël. Donk mwen menm mwen se yon pòtè sen de mesaj selès sòti bò kot Bondye. E mwen la pou mwen di egzakteman sa Yeshoua li menm li di m pou m di, sa Letènèl di m pou m di. Lè nou di yon moun kontakte nou se paske se konsa Senyè a di m pou m di l. Premye mesaj antidòt m te jwenn nan, li te di m poko bay li piblik. Donk se nan omnisyans Bondye ki konnen poukisa li pa vle ke lè l fèk ban mwen revelasyon antidòt yo, poukisa ke li di m pa pibliye yo piblikman. Donk li rete nan yon kad restren. Chak moun ki ta renmen jwenn antidòt sa, w ap rele m. Mwen vle ke moun yo konnen tou. Resaman, Letènèl te repwoche m pou sa. Li di m, poukisa k fè chak moun yo pran mesaj la, yo pran medikaman an, e Seyè a te montre m ke medikaman fè anpil efè pozitif, anpil efè gerisab sou moun ki pran l yo, epi an retou, yo pa fè yon aksyon de gras, yo pa fè yon ofrand de gerizon. Li di m se pou moun yo bay ofrand de gerizon. Men se rete volonte, se rete pèsonèl avèk moun yo, paske tout gras Bondye se pou granmesi, e men si Bondye di men kijan pou yon bagay fèt, mwen panse menm respè pou onksyon kanal moun ke Senyè a itilize an, e li sipoze fèt kòmsadwa. Se pa vann nou vann antidòt lan, se pa egzije nou egzije moun fòk ou peye pou jwenn antidòt lan, non. Se gratwi. Men sèlman Senyè a di m ke poko pibliye l, men tout moun ki gentan pran omigran, omarion, omicron e ki pako mouri oubyen tou ki pòtè sen de virus lan, y ap kontakte avèk mwen, epi m ap revele yo kisa Senyè a di m pou m di yo pou yo pran. Si yon moun ta gen yon redevans anvè sa, si yo ta geri, Kisa yo ka fè? Ki kote yo kapab jwenn? Èske se dirèkteman se ministè pa ou dirije a pou yo ta voye kòb bay oubyen si yo ta bay yon bagay tou, kisa yo dwe fè menm? Bondye pa nan dout, se sa k fè m ap jis fè yon ti pote yon koreksyon pou w lè w di si yo ta geri. Nòmalman mwen deklare yo geri e y ap geri paske li ekri nan Sòm 103, Celui qui guérit toutes les maladies. Donk, otomatikman ke yo geri. Redevans lan pa pèsonèlman avèk Yeshua Mashiach Ministries. Li kapab fèt d'une part et d'autre. Se yon aksyon de gras, se yon aksyon redevab selon konsyans moun nan, selon sa Bondye fè pou li. Li ka fè l nan legliz kote l mache, li kapab fè l sou katye lakay li atravè moun ki defavorize, nan lari, e li kapab fè l selon jan Bondye pral di l fè l. Men, se, si yon moun tou santi nesesite, piske ou konnen Yeshua Mashiach Ministry se yon ministè a karaktè sosyo-edikatif.